M di, yon bagay trè senp mwen di, m ap fè yon apèl a la sansibilizasyon pou m mobilize, sansibilize moun k ap viv bò isi yo, pou yo gen konsyans pou yo ede nou an Ayiti. Epi mwen menm nou anvayi m anba paspò, kòmsi se mwen ki pral fè l. Kote m pral fè l la? Se yon mesaj m ap fè pase pou nou. Dayè m al Ayiti, m wè kondisyon ke n ap viv. Kondisyon yo pa bon. M al Sendomeng, m wè kondisyon n ap viv. M al Chili, m al Brezil, m wè kondisyon Ayisyen yo ap viv. Kidonk mwen di ke Ayisyen sa yo ki gen moun k ap viv Ozetazini, ann fè yon kolonn, ann fè yon makonn pou n retire moun sa yo ann Ayiti. E live sa w wè m ap fè a, m ap fè l chak maten, pa gen moun k ap demoralize m, k ap di m fè, di m fè sa m pa t di. M pa janm di m ap antre moun. O gran jamè m pa di m ap antre moun. M pa di bagay konsa. M pa vle nou chita sou sa kòmkwa di m di m ap antre moun. Non, se pa sa l ye. M gen fanmi pa m ki malere, m gen fanmi pa m ki malerèz, m ap antre de twa ladan yo, sa m kapab. Men mwen, nou menm mwen vle nou klè, se yon mesaj m ap fè pase pou fanmi pa nou pran konsyans. Pou fanmi pa nou pran konsyans. M pa Biden m pral antre. Bon Biden gentan kreye yon pwogram pou n antre kounye a mwen m pral antre nou. Kijan m pral antre nou la? Sa m ye pou m antre nou an? M tounen yon pòt pawòl pou nou. Sa ke nou pat gen mwayen pou nou fè, mwen m ap fè l pou nou. Petèt fanmi nou k Ozetazini ap pran konsyans. Junior, mèsi anpil. Michel, mèsi anpil. Fanmi pa nou ap pran konsyans ke sa m ap di a li enpòtan, pase lè w antre yon grenn moun Ozetazini ou pa konn kisa moun sa ka itil ou demen. Se sa lide a ye. Se sa ide a ye. Ide a se sansibilize moun k ap viv deyò peyi a. Pou yo pran konsyans kòb yo, pou yo antre moun pa yo, jan m fè m antre moun pa m nan, pou yo antre moun pa yo tou. Paske m estime ke gen de moun ki gen mwayen pou yo antre yon moun Ozetazini. Men jalouzi, ògèy, poutèt moun nan te fè l yon bagay nan lepase, li chwazi fè moun nan soufri pou sa. Se pou sa yo m ap batay. Mwen gon TikTok, e m ap resevwa 10 000 mesaj. Nou serye? M pa menm gen chans pou m reponn youn nan nou. Bon, 10, 15 000 moun ap tèks mwen, ap pran live, ap mande m pou m antre. Bon, kote m ka antre nou? Sa m ye pou m antre nou? M s on senp sitwayen. M s on senp sitwayen ki chwazi, ki wè soufrans nou ann Ayiti, ki wè soufrans nou Sendomeng. Kounye a la, m ap sansibilize moun k ap viv deyò peyi a, espesyalman Ozetazini, pou yo ede nou. Se sa ide a. Se sa ide a. E sonje m di nou sa, make l. Nou menm ki gen manman nou Ayiti, papa nou Ayiti, granmè n, granpè n, madanm nou, mari n, frè n, sè n, tonton, matant, kouzen, kouzin, pitit nou ann Ayiti. Ou wè si nou pa antre moun sa yo nan Biden? Ou wè si nou pa chwazi antre moun sa yo, moun sa yo gendwa pa janm gen chans antre ankò non. Pataje, pataje, share, share live la, share live la, share live la, share live la. Moun sa yo gendwa pa janm gen chans antre isi ankò non. Pase de jou an jou lemonn se pi di l ap pi di wi. Kote m ye la Lèzetazini, se lemonn wi k ap debake ladann la. Lemonn bezwen vin la wi. Pandan ke nou yon ti peyi, yo ban nou chans pou nou antre moun yo n ap ranse. Oh n ap pran pòz se travay ki pa ban nou tan. Pèd yon jou travay, 2 jou travay l ap itil yon bagay sou nou. Pandan ke moun n ap antre a nou pa konn sa l ap, sa l pral itil nou demen. Ou gen dwa antre yon moun la demen la, se li k pral vin retire w nan mizè wi Ozetazini. Ou gen dwa antre yon moun la nan Biden, se moun sa ki pral fè w, ki pral fè w byen, byen dòmi. Se moun sa ki pral fè w byen manje. Se moun sa ki pral retire w nan lwaye. Ou gen 10, 15, 20, 30 an isi ou pa janm gon kay. Moun sa w antre a gen dwa e li ki pral fè w achte yon kay wi. Se konsa lavi ye wi. Envesti nan moun. Envesti nan imen. Ann pran konsyans nou sot nan yon ti peyi. Sèl mwayen pou n fè ti peyi nou an yon gwo peyi, pandan ke prezidan Biden ban nou chans la la pou n retire moun ki fòme, moun ki edike, moun ki gen metye ann Ayiti, ann fè l. Apre 10, 15, 20 tan n al rekonstwi peyi nou. Se sa yo m di. Se sa yo m di. M vle pou nou klè sou sa. Se sa m di. M pa janm di a bouch mwen pou n voye paspò ban mwen, m pral fè Biden pou nou. M pa janm di sa. O gran jamè m pa janm di bagay konsa. Nou chwazi tande men n pa chwazi konprann. Oubyen nou vle nou vle fè sa n vle a. E mwen k mèsi a, e pa mwen menm. M jis ap fè yon mesaj pase pou nou antanke yon sitwayen menm jan avè w k ap gade m la, m fè yon apèl a konsyans moun k ap viv deyò peyi a, nou jwenn yon avantaj, ann pwofite avantaj la. Ann pwofite l. Pase sonje m di nou sa, nou gen dwa pa janm jwenn avantaj konsa ankò. Nou gen dwa, isi gen, sanse gen 3 pati, gen demokrat, gen repibliken, gen endepandan. Men w wè repibliken depi se li k pran pouvwa a, nou chiwon. Hein, nou chire. Se sèl demokrat k ap fè sa k fèt la la. E se sa k fè m di nou pwofite tan. E se pa tout prezidan demokrat ki gen menm kè non. Gen prezidan demokrat se tankou yon repibliken l ye. Ki mele l avèk moun nwa. Ki mele l avèk ayisyen. Bagay konsa pa regade l. Dayè gen de prezidan men kòl li blan se blan parèy li li santi l satisfè avè l. Gade Ayiti la nan pwoblèm si yo te vle ede nou yo t ap ede n. Gade Ikrèn se de bilyon dola wi y ap voye bay Ikrèn. Paske se menm koulè avè yo. Alò nou jwenn yon ti avantaj nou menm pou n vin fon konbit, pou n vin fè, pou n vin fon, pou n vin grandi yon kominote bò isi a, yon kominote ayisyen serye. Ou konprann? Moun ki gen metye, sa k pral lekòl, e sa k pral aprann metye, pou n vin grandi yon kominote, epi lè nou gen fòs, ase de fòs ke n bezwen pou n desann Ayiti, pou n al rekonstwi peyi nou, epi n ap ranse, nou pa vle antre moun yo? An, oke.